Sa k ap fèt tout moun, se Valery Luigi e byenvini sou chanèl mwen an, G Lifestyle. Kòm mwen abitye fè l sou chanèl la deja, jodi a mwen pote yon videyo espesyal pou nou. M ap gen pou m pale nou de revenge porn. Men avan m kòmanse pale pi plis, ann al nan jenerik mwen an, n ap wè talè. Revenge porn nan se kisa? Comme son nom l'indique, revenge porn, an fransè ki tradui kòm vanjans pòno oubyen vanjans pònografik. Sa, revenge porn se piblikasyon e de kontni videyo, foto, selfie a karaktè pònografik. Men souvan dèfwa sa fèt san oubyen avèk konsantman viktim nan oubyen viktim yo. Nan ka n ap pale jodi a, n ap konsantre nou plis nan ka kote fi an viktim de revenge porn nan. Gen 2 posibilite. Premye posibilite an se ke fi an kapab te nan rapò ansanm avèk yon gason epi nan moman plezi oubyen kè kontan, nan moman sa te bon an, li te chwazi pandan nèg la te voye mande l de foto seksi e li te chwazi voye yo ale ba li oubyen lòske yo te gen rapò, yo chwazi filme akt seksyèl sa. Ebyen, sa kapab rive nan yon moman kote fi an chwazi mete yon tèm avèk relasyon an epi pa vanjans gason an chwazi pran videyo sa, li pibliye l sou rezo sosyo oubyen sou sit pònografi. Dezyèm posibilite an se si toutfwa ou konn fè jan de foto sa yo oubyen jan de videyo sa yo ansanm avèk mennaj ou, epi rive nan yon moman telefòn sa a li pèdi. Epi malchans pou ou, telefòn sa a al tonbe nan men yon moun ki gen movèz fwa. Li chwazi pran videyo sa yo, li pibliye yo sou rezo sosyo. E lòske nou pale de rezo sosyo, nou di se de videyo pou mwen menm ki p ap janm, janm efase. Ke w p ap janm efase l. Menm lè premye moun ki te pibliye l la efase pa l la, men rès moun ki te gentan telechaje l oubyen ki te gentan genyen l yo, l ap toujou ret sou telefòn nan, epi l ap pibliye l de soti nan telefòn sa a, ale nan lòt telefòn, ainsi de suite. E sa yo rele efè miltiplikatè la. Li voye l ban mwen, m voye l ba yon lòt, li voye l ba yon lòt moun. Konsèy m te ka bay anpil moun ki ap fè jan de bagay sa yo, se lòske w ap voye jan de foto sa yo oubyen jan de videyo oubyen si w ap fè l, fòk omwen ou reflechi anpil, anpil. Non sèlman fòk ou reflechi, epi fòk moun sa w ap voye bagay sa yo ba li a, fòk ou fè l anpil, anpil kredi. Oubyen si w pa santi nan ou menm ou dwe voye bagay sa yo, pa voye. Paske gen de ka ki konn prezante kote ke fi an, se li menm ki parèt pi viktim nan sitiyasyon an. Sa konn pèmèt li pa vle pran lari paske sou katye a tout moun rekonèt li. E menm lè vizaj li pa ta parèt oubyen li ta monte sou yon rezo Facebook, li ta wè yon foto pati entim li parèt, l ap konnen se li menm, se kò l ki ekspoze sou rezo sosyo yo. Li konnen trè byen se li menm ki te voye jan de foto sa bay patenè li an. Donk sa ka vin ba l yon santiman de kilpabilite ki ka fè l swiside tèt li ou menm panse ak swisid. Byen ke nan sosyete nou an oubyen an Ayiti m poko tande e de moun ki swiside tèt yo pa rapò avèk yon videyo ki te pran lari. Men sa repete anpil, anpil, anpil. Gen de moun ki pran sa kòm plezi, tankou pran videyo sa a, ale sou Facebook, pataje l sou gwoup Facebook yo, e pran ni oubyen mete nimewo telefòn ou si moun sa bezwen videyo a, e di w ou bezwen l yon fason pou w ka voye l ba li. San ke moun sa pa imajine pou l mete l nan plas moun sa. Èske si se te ti sè l, èske l t ap dakò pran videyo sa pou l ap pede pataje l sou rezo sosyo yo pou tout moun ap gade e lavi se. M panse okenn moun p ap janm dakò si yon fanmi l oubyen yon pwòch li. Ebyen si ou p ap dakò fanmi w oubyen pwòch ou nan sitiyasyon sa, poukisa w oblije ap fè l a yon lòt moun? Ou pa dwe ap fè yon lòt moun menm bagay sa. Gason yo pa dwe nan pran videyo a oubyen yo ka fin fè aksyon an, y al montre yon zanmi, epi pa malè, telefòn sa tonbe nan men zanmi an, li chwazi pran videyo sa e l anvi fè w mechanste pa rapò avèk videyo sa oubyen foto sa li jwenn sou telefòn li. Evite fè jan de bagay sa yo paske m estime li pa yon bon imaj ki ta dwe prezante sou rezo sosyo yo, kote ke anpil moun pral wè kò w, pati entim ou, bagay ke se sèl ou menm oubyen avèk patenè ou an ki te dwe wè l, men tout moun kounye a pral oblije wè jan de videyo sa yo. Nou rive nan fen videyo a, mèsi avèk ou menm ki te rete gade l, m espere ke ou te renmen e sijè nou te pale jodi an. Pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan videyo n ap gen pou n ofri yo. Babay, n ap wè w ankò.